kare, gad nan kisa m tonbe, yo akize m. MVL Pro Studio. Sa se son pa w. Yo akize mwen pou yon aksyon ke m pa komèt. Yo akize mwen. Nan lavi sa, lè m pa ka bay, m pa komèt. Toujou fè atansyon pou m pa nan vye zak malonèt. M pa pwononse anyen paske mwen pa pwofèt. Mwen nan prizon pou yon bagay ke m pa komèt. Plen moun k ap felisite m pou kouraj mwen. Poutan gen sa k rayi m nan antouraj mwen. Yo akize m de vòl, yo akize m de vyòl. Pandan m chita lakay mwen, polis anvayi m. Anndan prizon mwen m ap antre. Yon lòt vi m pral afwonte. Yon sèl bagay ke m ap mande. Kisa mwen fè pou m la? Mwen se yon jèn ki abize. Men se sistèm nan k ap brize kè mwen. Gade kòman yo akize. Sa m fè pou m la? Sa s on leson ke n te dwe anseye nan chak sal depi m jèn ti gason. Pa janm nan benyen nan sak sal. Wi m aprann de sa. Se yon leson mwen dwe note. M chita lakay mwen, gade m gade mwen minote. M pa renmen zen, se yon fason pou m evite tout vye tole. Se aprè liberasyon yo di m s on timoun m te vyole. Se kwa lavi ak sou do m, si w wè dèfwa w pa tande kri m. Yo konnen byen m te inosan, yo jis fè sa pou detwi vi m. Wi sa s on desepsyon, lè m byen pran san pou m gad lavi. Inosaman mwen ak ti frè m pase 9 jou nan gadavi. Men pil dosye sou do m, di bandi bòz m konn fime m te inosan. Fè mizik sa pou m konfime. Anndan prizon mwen m ap antre. Yon lòt vi m pral afwonte. Yon sèl bagay ke m ap mande. Kisa mwen fè pou m la? Mwen se yon jèn ki abize. Men se sistèm nan k ap brize kè mwen. Gade kòman yo akize. Sa m fè pou m la? Sa yo te di a pa pase. Gras a Dye mwen libere. Ipokrit yo sezi. Yo pou yo ta mouri. No, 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 no. Anndan prizon mwen m ap antre. Yon lòt vi m pral afwonte. Yon sèl bagay ke m ap mande. Kisa mwen fè pou m la? Mwen se yon jèn ki abize. Men se sistèm nan k ap brize. Ay, Alexandro, sa k genyen menm papa? Monchè, ou konnen Charles, nou la. Ay, men sa l ye, men. M kontan menn dèske w vin la. Depi m envite w la menn, m pa t menm panse w t ap vini menm bagay sa yo. Bon, konnen mwen avè w, bon, nou pa gen pwoblèm. Ou wè lapli pa lapli, bon, m pran, m peye Uber, bon, m vin la lakay ou, m pa ka pa vini monchè, m gen patnè m gen tout lè m t ap fè sa, m pa ka pa fè sa monchè. Paske m kontan menn. Wè kòman madanm ou ye menm. Bon, ou konnen, yo la, nou poze ak Bondye, nou pa twò pi mal, ou konnen. Madanm sa ye. Ebyen man, so ou gentan vin la pou plezi deja. So nou pral enjoy man, nou pral kase byè bagay sa yo. Monchè, sa mwen la e pa jwèt non man. Anpil bagay wi. Byè, gen byè. Bon ou wè kounye a la se ti chanpay n ap goute la epi talè la se pigèt pral tonbe la. Monchè m pap ba w manti baz, mwen menm m ka bwè depi lè m ka bwè. Li pa sou non papa. Non m pap sou mwen, bon si m sou m a kouche m dòmi gen kay mwen, si m sou m a kouche m dòmi m pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm man, nou pral enjoy. Konsa tou e pa nenpòt ti bagay ki fè m sou non. Non. M gen dwa sou, m di w m sou kabann, m vire do m bay fòk m al lakay mwen. Piga talè m wap bite. Non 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 non. M pap bite pa konsa. Pa gen pwoblèm. Pa konsa. Sante. ale, Charles, Charles, m ka ale. Mwen gade. Men ou p ap ka ale, men, so m p ap oblije kite w ale. M p ap kite w pran wout la konsa, men. Yo, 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 Charles, Charles, m prale, m prale. Baz ou sou baz, m p ap kite w ale, men. E zanmi m renmen w lontan, men. Non, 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 non. M p ap kite w ale. Yo, ou pa bezwen. Chita, papa, chita, men. M prale, m pa sou. Yo, chita baz, m pa mete w pa. Chita monchè. Charles, Charles, Charles. Chita men. Non, m di w m prale baz, m pa sou, m prale Charles, kite m. Gade, m di w m ale w ap di m ale. Glwa o Pè, glwa o Fis, glwa o Sentespri, Bondye Papa m nan ki nan syèl la, Senyè. Pè, mwen vin devan w nan moman sa, Pè, dans le nom puissant de ton Fils Jésus. Mwen vin devan w nan moman sa, Pè, mwen vin envoke non w, Papa. Etènèl, mèsi Senyè Dye pou tout sa w fè pou nou. Senyè, mèsi davans, Pè, pou tout sa w ap kontinye fè pou nou, Pè. Papa m nan ki nan syèl lan, Dye fò e pwisan, Senyè Dye. Mèsi pou tout bagay, Senyè Dye, ke ou fè, Senyè Dye. E mèsi alavans, Senyè Dye, pou tout sa w ap kontinye fè pou nou, Senyè. Papa m nan ki nan syèl lan, Senyè. Monchè, nan toulejou, pandan m al lakay ou a, m al bwè yon de twa byè avèk kèk ti gwòg nou t ap koule ansanm avèk Chal. Men, bous la e kay Chal la m kite l wi. Kòman? Sa w vle di pa la? Hein? Kòman kay Chal la w kite l la? Ou kapab ap bwè epi anplis ou pa gen kontwòl tèt ou al lakay ou, ou pa konnen bous la kapab rete lakay ou, bous la ka lakay ou. E, e, kanpe la, kanpe la, e pa konsa pou pale non. Non, men kèl de respektan, ou pa ka di non. Non, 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 gon jan ke pou pale. Se pa konsa pou pale. M ap mèt di w sa se pa konsa pou m pale. Pase si ou di bous la pa pèdi lakay ou a. Men si bous la pèdi lakay ou a, gade, wè pyès mwen ladan l, kat mwen ladan l, tout bagay mwen ladan l, pa menm kòb m te gen nan bous la. Sa se nan afè pa w, m pa konn bagay sa. M pa konn bagay sa w ap di m nan la, ou te sou, ou kapab, bous la te kapab tonbe bò lari oswa l te ka lakay ou. M pa konnen, sa m konnen. Mwen m pa t la non lè nou t ap bwè a mwen menm. M pa t sou mwen menm, m pa t sou. Ou pa t sou? Men m twouve, koute, koute, m twouve sa viza. M al lakay nou, bous mwen tonbe, m vin pale avèk ou, e rele w ap rele sou mwen, sa viza anpil. Non, enben se jan w vin lakay mwen, se jan w vin sou mwen an, ou pa ka vin sou mwen pou w di m konsa bous se lakay mwen l tonbe. Koute, mwen menm te vini m pale avèk ou an ami, ou rive sou mwen an brèf, mwen m rive sou w an brèf tou. Men jan w vini pa t kwè m t ap vin an Non, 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 gon jan pou pale, gon jan pou pale. An jan m. Paske ou pa ka annik di konsa w kite bous lakay mwen. Ok, si m apwouve w, ok, si vin arive m jwenn bous la e kay, e lakay ou te ki, ok, Enben, ok, brèf, si mwen menm, si lè m rive lakay mwen m pa wè bous. Epi m byen kwè ke si bous ou ta tonbe, Chal ta sipoze di w men bous ou tonbe si l lakay la. Eh, gade figi manman rizyèz la, manman vòlè a, mesye, madan vòlè a, gade lè l, Madan vòlè, bon, ok. E sa w di m, madan vòlè a di m, ok, ou di bous lan lakay, men si bous lan pa lakay mwen, mwen konn kisa m pral fè ansanm avèk Chal, paske jounen jodi a w arive di m konsa, madan vòlè, pa vre? E madan vòlè di m. E men m di w madan vòlè menm wi, e la bous la tonbe, pa konte lòt kote. Lakay mwen bous la tonbe? Lakay ou bous la tonbe wi. Ou kwè nan sa w di an? Bous la tonbe lakay ou madan, madanm, ok? Bous la tonbe lakay ou. Men se wè, wè, wè si m, wè, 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 paske m nan peyi blan, m ta pouse w yon sabò wi. Ou ta pouse m sabò, ki bò? Ou tande? Ou tande sa m di w la? Ou tande si m madan vòlè, m ta pouse w yon sabò wi. M fè w respekte moun. Yo di konsa pa fè zanmi konfyans, se pa manti. Kounye a ou gen kè pou jan m konnen w zanmi ansanm avèk Charles, pou w arive di m konsa m madan vòlè, epi ou pa gon prèv ke ou kite bous lan lakay la. Non. Konsa w akize moun. Se Charles. Se mari w ok, mari w ki pa konn zanmi. Paske si m kite yon bous lakay li, m sipoze m ap pale avè w ou pa ka vin rele sou mwen. Non, men w gon jan pou w rive sou mwen. Ou pa ka annik di m konsa wi. Oh, se madan vòlè m ye, oh, e se lakay mwen ou kite m bous. Pa fè m bagay konsa tande. Pa fè m bagay konsa. Ok, pa gen pwoblèm. E sa w di? Ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm tande. Pa gen pwoblèm. Ou dwe m sa tande. An, e sa Chal fè m? Kounye a men Chal arive fè zanmi l ap jwe m madan vòlè.